Bonjour, bonsoir, selon lè ou pral gade videyo sa. So, se Maestro Junior. Nou pote yon ti konsèy konsènan viris k ap sakaje mond lan. Donk, m pa vle di ke nwa pa pran, viris sa pa enfekte nwa. No. So, ou gen pou devwa pou fè pridans. Pridans, donk, evite fwote a moun ki enfekte deja. So, evite fwote avèk foul. Ok? E ou sòti, ou rantre, lave men w. Avan w manje, lave men w, alright? So, chak 10 a 15 minit, lave men w, kèlkeswa sa ou manyen, avan ou mete men nan bouch ou, lave men w. Donk, pa kite erè sa rive nou pou n ap di ke nwa pa pran nan maladi sa. So, si n ap kite moman inyorans sa rive sou nou, donk nou menm nou ka arive viktim. Pou devwa, so, ou gen yon fason pou etènye, ok? Donk, pou etènye ou ka fè sa konsa, ok? And then, ou sòti, evite manyen yon seri de bagay ki enfekte deja. Si gen yon moun ki an karantèn, evite kole sou moun sa pou pwoteje pwòp tèt pa w. Paske pa gen moun k ap pwoteje tèt ou pou ou. Si ke ou sispèk gen yon moun, whatever, kote ou ye a, ki enfekte deja, so evite moun sa. Prekosyon pa kapon. Se mèt kò ki veye kò. Se zanmi nou Maestro Junior. Bondye beni nou.